mesye. Prince, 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 Prince. D'une feuille, d'une plume et de faux esprit, je laisse quelques vers, c'est un vers, c'est l'ivresse. Buvons tous, car ce c'est mon texte livré pour vous. Le slam est mon berger, je ne manquerai de mots. Il me fait exprimer dans des vers ratissage. Il me dirige vers des têtes faites sur le cerveau des cervelles. Di nou non, kisa Monèt ye? Kote non sa soti, Monèt? Jan m di a, Monèt se yon bagay ki sou klou. Men Monèt nou ba li 3 figi. Premye a ki se m onèt, Monèt. So, se pou m pataje onètte m anvè sa m ap fè a. Paske jan m toujou di pou le slam, se lanmou, pasyon ki kenbe l. Pa gen okenn rezon pou vanse. Se lanmou ki toujou fè l ap fè avè l. So, se sa k fè mwen pran tout onètte m, mwen rele premye figi sa a Monèt. Mwen onèt. Epi gen dezyèm nan, ki se Monèt, paske lè w pale de slam, w ap pale de mo nètalkole, se mo ki pran priyorite. So, la nou di Monèt, se dezyèm figi lan. Epi twazyèm nan, se non grann mwen menm ki rele Monèt Senklou, ki se yon gran dam, so, ou pa pale pakou ke li fè avè m, mwen ke premye albòm mwen ta sipoze pote non l, menm si sa pa sifi pou sa l fè, li ta pote non l, so, m ka santi m alèz. Se sa. Donk se yon vwayaj ewotik, entans. So, se pa jis yon albòm jan m panse a, se yon bagay ki sot trè lwen e ki gen yon pakèt bagay dèyè l. Se sa k fè m te kontan pou piblik la, m trè kontan, m trè fyè. Prince du Slam, nou te pran plezi pou nou te gade nou t ap blag sou sèn nan, nou te kontan. Di nou nan, kòman sa ye, kòman ou te viv moman an ansanm avèk bèl piblik sa ki te prezan jodi a? Bon, m ta di se toujou avèk yon gran onè pou n selebre moman pwezi yo, jan m toujou di l, paske pwezi se lanmou, e jan m ap manifeste sa m resanti anvè piblik lan, se sa m resanti nan tèks yo tou. Se pa rapò avèk sa ki fonde nan tèks yo ki vin mennen santiman sa. So, Monèt, se pa jis yon albòm, jan m di an. Monèt n'est pas un album, c'est un voyage au cœur de l'âme humaine. Donk, se yon vwayaj ewotik, entans. So, se pa jis yon albòm, jan m panse a, se yon bagay ki sot trè lwen e ki gen yon pakèt bagay dèyè l. Se sa k fè m te kontan pou piblik la, m te trè kontan. Bon, moun yo ap jwenn albòm nan, kòman yo ka achte l? Paske sa vrèman enpòtan pou nou, paske fòk yo achte albòm nan. M onèt, li disponib sou de platfòm peyan, men li poko disponib sou YouTube, avèk lòt platfòm yo. Men si w bezwen albòm nan, w ap kontakte staff nou, e w ap fè pèman pa MonCash, epi w ap voye prèv de pèman, epi nou menm n ap voye. Bay nimewo a. E nimewo MonCash se 37 54 65 64, sou non Manouchka Saint-Cloud, pou MonCash la. Epi si moun nan aletranje, e si l an Ayiti, se 750 goud pou l peye albòm nan. E si l lòt bò dlo tou aletranje, l ap peye l 10 dola plis. L ap jis fè l sou non Garçon Marvens, sou nimewo 49 05 87 16. Prince du Slam disponib sou tout rezo sosyal yo, tout platfòm yo nèt, Prince du Slam an jeneral. Yon dènye mo pou tout moun ki ap swiv Prince lan, kisa l ka ye pou jèn ti a? Bon, tout moun k ap swiv Prince lan, m ap di nou ke san nou pa t ap gen Prince, pa bliye ke n ap fòme yon wayòm, e p ap genyen l san nou. Nou chak ki la, nou gen yon blòk nou dwe poze, e pou sa pou nou konstwi wayòm nan. So, m ap kontinye travay pou nou avèk anpil lanmou, kontinye pote lanmou pou pa mwen ka yon jan plis entans toujou, pou nou kontinye travay, paske se sèlman sa m bezwen, depi nou ban m lanmou an, mwen ok, so n ap kontinye travay, n ap jwenn yon Prince, bon, menm jan nèg yo toujou di l, un prince qui prêt pour être roi, men mwen menm m pa mete nan lojik sa, paske mwen Prince e wayòm nan li tou nan antite a. Kite lanmou gide w. Depi w wè ou jwenn yon pousantaj de lanmou ladan l, kontinye, fonse. Fonse, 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 fonse. Jan m toujou di, se lanmou k kenbe m sou liy lan, pa gen okenn rezon pou vanse vrèman. S on mòso lanmou ak yon mòso pasyon.